Frères et sœurs dans le Seigneur, chers amis internautes, bonjour. Maten an, ki se 28 fevriye 2021, la chaîne Theos View kontan pou l kontinye prezante ou pwogram chak semèn li, Legliz Jezi Kris la. Kòman semèn nan te ye pou ou? Kòman fanmiy ou te ye? Nou espere tout bagay te trè byen pou ou. E nou menm, gras a Dye, tout bagay te byen pou nou. Nou di Bondye mèsi pou pwovizyon l te fè pou nou pandan semèn pase a. E nou si e sèten l ap kontinye, ebyen, fè pwovizyon pou nou menm, l ap kontinye fè pwovizyon pou ou menm. E konnya, nou envite w koute yon bèl seleksyon a la glwa de Dye, chemen an pa fasil, e piske nou pa gen yon vèsyon kreyòl, n ap ba ou yon vèsyon anglèz a la glwa de Dye. Amèn, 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 amèn. Mèsi, Bondye, mèsi, notre Dieu créateur. Nou di Bondye mèsi pou cette belle sélection ke nou sot tande. Chemen an pa fasil, it's not an easy road. Wi, mes frères et sœurs dans le Seigneur, chemen nou pa fasil antanke kretyen. Nan wout sa, n ap nan chemen sa, n ap gen anpil difikilte. Men erezman, le Dieu que nous servons, notre Dieu créateur, li toujou la pou l kapab kenbe nou, e ki fè nou pa bezwen pè, nou pa bezwen ebranle, paske li toujou la bò kote nou. E mentnan, mwen envite w pou nou kapab priye le Seigneur, pou nou chache sa fas, sa prezans, E m envite w priye ansanm avèk mwen a la glwa de Dye. Dieu d'amour, Dieu tout-puissant, notre Dieu créateur, notre Père céleste, au nom de Jésus ton Fils, nou vin enkline nou devan twòn beni ou maten an. Nou vin di w mèsi pou tout byenfè ou yo anvè nou. Si n ap viv toujou, menm jan ton sèvitè David di, se pa nou, se pa sa nou fè ki bon ki fè n ap viv la. E menm ton sèvitè apôtre Paul ki di ke si l ap viv se pa li menm k ap viv men se Kris k ap viv nan li menm. E chaken de nou se yon favè, se yon privilèj ou ban nou pou nou kontinye ap respire le souffle de vie. Et ce matin, Seigneur, nous voulons te remercier pour tous ces bienfaits. Alelouya. Bagay ou fè pou nou, nou pap janm ka fin remèsye w pou yo. Alelouya. Lè n ap gade moun ki otou de nou, lè n ap gade moun, ebyen, ki gen anpil pwoblèm, e lè n gade tèt pa nou, nou menm, nou di nou pa gen pwoblèm. Lè n ap gade sa k ap pase atravè lemond, kòman moun ap mouri, kòman maladi ap touye moun, men nou menm, Seyè, lè nou gade tèt pa nou, nou di, si nou menm nou ka la toujou, sèke ou fè nou gras. E nou reyalize se pa bon nou pi bon pase sa yo k deja tonbe, sa yo k deja mouri an. Men erezman nou menm nou la toujou, piske nou pa gen anyen nou fè ki bon. E nou se de pechè, chak jou n ap goumen. N ap goumen kont peche, n ap goumen kont sa ki mal, pou nou kapab rete, ebyen, nan prezans ou. E konsa, Senyè, nou di w mèsi, paske w toujou gen zye w sou nou, ou toujou gen zye w sou fanmi nou, sou madanm nou e avèk timoun nou yo. Nou di w mèsi, Papa Bondye. Mèsi pou semèn ki sot pase a, ou te fè n pase l trè byen, san okenn malè pa t rive nan lavi nou. Nou te pran lari, nou te chita dèyè volan nou, nou t ap kondui, Senyè, ou te kontinye ap pwoteje nou, e nou sòti, nou antre, nou di w mèsi. Nou mande w, Bondye Papa, kontinye twone nan lavi nou, kontinye demere nan lavi nou, pou ke nou kapab toujou jwenn pwoteksyon ou. E nou priye w pou tout lòt frè ak sè nou yo, pou w kapab, Senyè, chèf nan lavi yo. Nou priye w maten an pou sa yo k ap soufri, sa yo ki malad. Nou mande w va ba yo yon touche espesyal e ke yo ka rekonèt, toi, tu es le seul vrai Dieu, le Dieu créateur. Alelouya. Nou beni non w. Papa Bondye, maten an nou pral pase nan meditasyon nou. Nou mande w ke ton espri kapab ede nou pou nou kapab di egzakteman sa ke ou vle nou di. Se pa sa ke nou menm nou chwazi pou nou di, men ke Lespri w ka kondwi nou, ka gide nou pou nou kapab, Senyè, di sa egzakteman ou vle pou nou di, pou nanm moun kapab, eben, jwenn yon frechè maten an, pou nanm moun kapab santi, eben, yo jwenn yon bagay pou ki rekonfòte yo, pou nanm moun kapab santi la prezans de Dye. Alelouya! Nou beni non w, Senyè. Nou beni non w, Papa Bondye. Nou mande w pran kontwòl nan lavi nou. Kontinye itilize nou pour ta gloire et ta gloire seule. Itilize nou, Senyè, kòm bon te sanble. Alelouya. Nou mande w depouye nou de lòm charnèl, de lòm animal. Nou mande w ranpli nou avèk Lespri w. Alelouya. Nou beni non w, Senyè. Kontinye fè wout ansanm avèk chèn Teos View. E nou mande w kontinye touche dè kè. Moun k ap gen posibilite pou tande meditasyon nou yo, nou mande w, Senyè, ke meditasyon sa yo kapab fè enpak nan lavi jèn gason yo, nan lavi jèn fi yo, nan lavi tout moun k ap gen chans tande, ebyen, meditasyon sa maten an. Nou ba w glwa, Senyè, nou priye w, se pa paske nou bon ni nou diy, men nou te priyon dans le nom précieux de ton Fils Jésus-Christ, à lui seul soit la gloire au siècle des siècles. Amen, amen. Yon lòt fwa ankò, mes frères et sœurs dans le Seigneur, chers amis internautes, bonjour. Nou kontan pou nou rankontre ou ankò sur la chaîne Teos View pou nou kontinye prezante ou, ebyen, pwogram Legliz Jezi Kris la ke nou gen chak dimanch, nou toujou fè li. Ebyen, nou envite ou kontinye, ebyen, koute chèn Teos View e pataje meditasyon nou a yon lòt zanmi. Ede n fè travay la. Nou pa fè travay pa nou, men n ap kontinye fè le travail de notre Sauveur, le travail de notre Dieu. Nou mande w mete men ansanm avèk nou pou nou kapab kontinye fè travay sa à la gloire de Dieu. Maten an, meditasyon nou ap twouve l nan Actes des Apôtres chapitre 2, n ap li à partir du verset 42e e n ap rete nan vèsè 47e à la gloire de Dieu. E fò n di w, nou deja, jodi a deja fè nou 59e jou nan ane 2021 an. Nou rete 306 jou pou nou pase nan ane 2021 an. E ann, ou menm ansanm avèk mwen, ann nou kontinye rete nan prezans Bondye. Ann kontinye mande Bondye fè nou gras pou ke nou pase ane sa trè byen, pou madanm nou, timoun nou yo, Bondye kontinye pwoteje yo, ebyen pandan ane 2021 an. Alelouya. Ebyen wi, nou anonse deja se nan Actes des Apôtres, chapitre 2, vèsè 42e jisko vèsè 47e, à la gloire de Dieu. E m ap fè lekti sa pou nou. Ils persévéraient dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans les prières. La crainte s'emparait de chacun, et il se faisait beaucoup de prodiges et de miracles par les prophètes. Tous ceux qui croyaient étaient dans le même lieu, et ils avaient tout en commun. Ils vendaient leurs propriétés et leurs biens, et ils en partageaient le produit entre tous, selon les besoins de chacun. Ils étaient chaque jour tous ensemble assidus au temple. Ils rompaient le pain dans les maisons et prenaient leur nourriture avec joie et simplicité de cœur, louant Dieu et trouvant grâce auprès de tout le peuple. Et le Seigneur ajoutait chaque jour à l'église ceux qui étaient sauvés. Alléluia. Ke Bondye beni pasaj sa ke nou sot li la pou edifikasyon nanm nou chak, à la gloire de Dieu. Alléluia. Maten an, mes frères et sœurs dans le Seigneur, chers amis internautes, si nou ta gen yon sijè nou ta vle pale maten an ansanm avèk ou, nou ta di le début de l'église de Jésus-Christ. Le début de l'église de Jésus-Christ. E kòm pou anpil nan nou, nou konnen ke legliz la pa legliz pa pèsòn. Se Jezi Kris ki òdone apot Pyè pou l al bati legliz li. Li bay Pyè lòd pou Pyè al bati legliz li a. E bon m fè w konprann ke legliz de Jezi Kris, anpil fwa nou konfonn li. Nou panse legliz la, se 4 mi yo ki kanpe a. Se sa k legliz la. E n ap fè w konnen maten an, legliz Jezi Kris la, se pa 4 mi yo ki kanpe a. Batiman ou wè ki la, s on fason pou nou menm ki konstitye legliz la, lè kwayan, n ale nan batiman sa, nou rankontre pou nou kapab adore notre Dieu. Men sa ki enpòtan se pa batiman ki enpòtan. Ou kapab gen yon bèl batiman, ou kapab gen yon bèl achitekti, men sa ne veut pas dire pour autant que c'est l'église de Jésus-Christ. L'église de Jésus-Christ, ce sont les croyants. Se moun ki kwè nan Bondye yo ki met tèt ansanm pou yo sèvi Bondye. Donk, lòske Jezikri te di Pyè, piske ou kapab konprann yon tèl revelasyon, se pa lachè ki revele w pawòl sa, men se Lespri. E l di, sur toi je bâtirai mon église. Avèk Pyè, piske Jezi wè Pyè konprann lide ke l degaje a, Pyè antre dan le mistè ke Jezi ap pale a, ebyen Jezikri di, piske w gentan antre nan mistè a e w wè vizyon an, donk w ap kòmanse avèk legliz mwen an. Men jodi a nou anpil nèg ap fè bèl achitekti, ap fè gwo batiman. Yo di se legliz y ap fè pou Bondye. Gwo batiman. Si n ta pran yon pakèt gwo batiman ki gen dan lemond, Bazilik Sen Pyè, yon pakèt mega, yo rele yo mega church. Donk, mes frères et sœurs dans le Seigneur, chers amis internautes, se pa batiman yo ki enpòtan. Se mwen menm ansanm avèk ou ki enpòtan aux yeux de Letènèl. E dan Lansyen Testaman, nou ka wè yo te konn, nou lè yo pale de tabènak, ou wè nan Ansyen Testaman, Bondye te pran plezi l. E fò nou raple w ke dan Lansyen Testaman, se te Dieu le Père ki etè a lèv. Se Dieu le Père, Dieu le Créateur, ebyen ki t ap opere. E dan le Nouveau Testament, nou pral wè dan la Trinite, ebyen son lòt bagay ki pral, ebyen nou pral wè Jezikri se li menm ki pral a lèv. Le Fils. Alelouya. La ankò, nou pa pral twòp apwofondi puiske sa se yon pwen teyolojik, e gen moun ki dakò, gen moun ki pa dakò, nou pa pral rete sou sa. Men an nou rete nan kontèks nou ap pale maten an, le début de l'église de Jésus-Christ. Nan Ak, liv Actes des Apôtres la, ki se senkyèm liv nan Nouvo Testaman, yo di nou se Doktè Lik ki ekri, ebyen, liv sa. E quand on dit Actes des Apôtres, nou wè se, an kreyòl yo di se travay apot yo. Sa vle di tout sa apot yo te fè, ebyen yo regwoupe yo, Doktè Lik regwoupe yo dan cet ouvrage pou l di, ebyen, Actes des Apôtres. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, chers amis internautes, lorsque nous lire nan Actes chapitre 2 vèsè 42 a 47, la nou pral rive konprann kòman legliz Jezikri a, ebyen, kòmanse. E anpil etidyan teyoloji, lòske y ap pale, y ap fè l'histoire de l'église, se premye kote yo prale pou yo pale de l'histoire de l'église, paske se la legliz la te kòmanse. Au jour de la Pentecôte, lòske 120 te reyini dans la chambre haute, yo t ap priye. E yo te gen, se sa, yo te gen lòd sa pou yo te rete, pou yo t ap priye. E se la efizyon di Sentespri ta pral fèt. E sa pral bay nesans a legliz la. E maten an, n a pral wè kèlke eleman trè enpòtan ke nou jwenn nan legliz primitiv la. E se eleman sa yo k ap pral pèmèt nou idantifye chak legliz ki di ke se legliz de Jezi Kris yo ye. Ak chapit 2 vèsè 42 a 47 la, sa se yon pren son kote pou nou ale si nou vle pale de legliz de Jezi Kris la. Se la ki baz la, se la nou twouve baz legliz la. Nous allons voir les éléments basiques, les éléments de base de l'église de Jésus-Christ. E egzanp, pou nou pran egzanp ki klè a, se legliz primitiv. E mentan, ban mwen ansanm avèk ou kèlke pren de ba, kèlke eleman de baz ki pral fè nou wè legliz Jezi Kris la. E san sè eleman de baz, mè frè e sè, ou pa kapab pale de legliz de Jezi Kris. Ou kapab pale de legliz de kèlken. Legliz de pwofèt entèl, legliz de pastè entèl. Men si ou pa jwenn eleman de baz sa yo nan on legliz, kèlkeswa legliz li a, legliz sa pa legliz de Jezi Kris. Ann ale pou nou wè les éléments de base de l'église de Jésus-Christ, mes frères et sœurs dans le Seigneur. Lorsque nous lisons dans le verset 42e, men sa li di, Ils persévéraient dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain, dans la fraction du pain et dans les prières. La, vèsè 42èm nan, ban nou kèlke eleman ki te fè legliz primitiv la, ebyen, legliz de Jezi Kris. Yo di nou, mesye yo, alò, kòm nou pa li tout chapit la, men nou ankouraje w a li, ebyen, chapit, tout chapit la, nou wè, nan premye vèsè yo, nou wè kisa Pòl, apôtre Pyè, dizon, t ap di avèk gwoup moun sa yo. Ki jan l t ap preche yo levanjil Jezi Kris la? Kòman l t ap raple yo? Ebyen, yo menm, se yo k koz Jezi Kris. L ap di a Jwif yo, se yo ki touye Jezi Kris. E l pral mande yo pou yo repanti. E nan jou de la Pannkot la, la Bible nou di ke 3000 âmes vini e vin jwenn 120 ki te nan chanm wot la. Et c'est alors, mes frères et sœurs, nou pral wè la croissance de l'église primitive. Kisa k pral fè kwasans legliz primitiv la? Au verset 42e, nous lisons, Ils persévéraient dans l'enseignement des apôtres. C'est un point très important, c'est un élément très important pour l'église primitive. E nou menm jodi a, nou bezwen, si legliz nou yo bezwen pwisant, yo bezwen pèsevere dans l'enseignement des apôtres. E jodi a, nou konstate atravè nos églises évangéliques, mesye yo, se pa ansèyman apot yo y ap kontinye. Apot yo te la pou yo te pran ansèyman nan men Jezi Kris. La semèn dènyè, nou te pale de, ou sonje nou te pale de, nou te fon bèl meditasyon, kote nou te pale la déclaration, l'importance d'une déclaration. Et nous avons considéré la déclaration de Jésus-Christ. Kote l te di, tout pouvoir lui a été donné. E pouvwa sa l pran l transfere l a disip li yo, a apot yo. Li ba yo ansèyman. E apot yo pral bay ansèyman sa tou a lòt moun ki te la au jour de la Pentecôte. Et c'est la raison pour laquelle, mes frères et sœurs dans le Seigneur, au verset 42e, li di nou ke ils persévéraient dans l'enseignement des apôtres. Dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans les prières. Yo, ansèyman apot yo. Jodi a gen nèg k ap ba w ansèyman pa yo. Gen nèg k ap ba w, ou pa kapab, legliz la pa ka bay moun ansèyman de Moïse. Moïse se te lalwa. Se te lalwa. Donk ou pa kapab bay moun yo ansèyman Moïse te konn ap bay. Paske Jezikri pi gran ke Moïse. Jezikri se Dye. Donk, èske w wè Jezikri kontinye ansanm avèk bay lwa mozayik yo? Non! Jezikri vini, piske Jezikri gen tout pouvwa, li vini pou l etabli pwòp, ebyen, afè pa l. De konsè avèk Papa li, pou te di laverite. Paske anvan Jezikri desann, gen yon, ebyen, yon sòt de, kòm ta di, yon lyezon ki fèt antre le Pè e le Fis. E piske le Pè remèt tout pouvwa a Jezikri, donk Jezikri gen tout otorite pou l fè sa l vle. Se sa k fè Jezikri ansenye disip li yo. Li di yo kisa pou y al fè. Pou y al preche moun yo pou yo repanti. Pou y al di moun yo se pa èv lachè, se pa lèzèv ki pral fè nou sove. Ou konprann? Li pral ansenye yo tout sa pou yo fè. Ou konprann? Jan Farizyen, lè skrib, ebyen t ap konprann se lalwa mozayik. Jezikri bay pwòp ansèyman pa yo. E lèzapot, yo pral egzakteman fè sa ke Jezikri mande yo fè. Yo, moun yo pèsevere pou legliz la te ka grandi, yo pèsevere dan lansèyman dèzapot. Se sa k fè jodi a, ou jwenn anpil legliz ki pa ka grandi vrèman vre, paske se ansèyman pa yo. Sa yo ap preche a, se pa sa Jezikri di. Y ap preche pwosperite tout lajounen, men nou wè, lansèyman de Jezikri pa moutre yon kote, ebyen pou w ap preche moun an pwosperite tout lajounen. Ò, si w pa gen lajan, si w pa rich, ou pa kretyen. Nan ansèyman Jezikri a, nou pa wè sa. Nan ansèyman apot yo, nou pa wè lapwosperite ki nan zòrèy moun tout lajounen. Dabò, Bondye kreye nou, li di nou se pou nou travay. Donk, tout moun ki travay, ebyen w ap jwenn yon salè. Donk, sa depann de ki travay ou fè. Ou ka travay plis ke yon lòt, pase yon lòt, ebyen ou gen plis. Ou jwenn plis rekonpans. Si w travay plis ke yon lòt, w ap jwenn plis rekonpans. Men nou wè nan ansèyman Jezikri a, Jezikri pa ansenye disip yo pou y al preche lapwosperite. Ou konprann? Paske sa deja, Bondye te gentan etabli lòd li deja pou lòm travay. Si w pa parese, kèlkeswa travay w ap fè a, ebyen w ap jwenn yon renimerasyon ladan. Men jodi a nou wè, ansèyman mesye yo, se ansèyman pwosperite, pwosperite, pwosperite. Alò ke mwen menm, frè Théo, lè m gade atravè Labib, nèg yo toujou ap pran egzanp Salomon, wa David. Èske yo janm pran pwofèt Jeremi pou yo di w ki richès pwofèt Jeremi te gen? Èske yo janm pran pwofèt Ezayi pou yo di w ki richès Ezayi te gen? Èske yo janm pran pwofèt Miche pou yo di w ki richès Miche te gen? Èske yo janm pran pwofèt Elize? M ta touche, m ta site tout lòt pwofèt yo. E menm lè disip de Jezikri, Labib pa mansyone ke nèg sa yo se te dèzòm rich yo te ye. Men pandansetan, se te dè sèvitè de Dye, dèzòm pwisan ki t ap preche lapawòl de Dye. Paske yo te rete nan ansèyman Jezikri a. Men jodi a, nou wè nèg yo gen pwòp ansèyman pa yo. Ou konprann? Ansèyman pa yo, se pote vini. Si w pa pote vini, ou p ap beni. Men nou pa wè Jezikri te ansenye pèsonn sa. E disip yo, lèzapot yo pa fè sa tou. Yo te gen pèseverans. Moun yo te pèsevere dans l'enseignement des apôtres. Lòt eleman nou wè, eleman kle ankò, dans la communion fraternelle. Legliz la te gen kominyon fratènèl, mes frères et sœurs dans le Seigneur. Jodi a nou pa jwenn kominyon fratènèl la. Nèg pale kominyon fratènèl nan bouch, nou pale l nan bouch, men legliz jodi a pa genyen l. Ou konprann? Jodi a se yon ti gwoup moun, se nèg k ap dirije yo, nèg ki nan misyon yo, se yo menm k ap rache, k ap koupe. Men nou wè legliz primitiv la te gen kominyon fratènèl. Yo te manje ansanm, fraction du pain. E yo, non sèlman yo t ap manje ansanm, yo te priye ansanm. Donk, eleman sa yo se de eleman enpòtan pou nou twouve nan yon legliz. Se pa ipokrizi k pou ki genyen. Ou konprann? Se pa yon ti gwoup moun, se ou k ap dirije, ou k pastè, ou k bishop, ou k prezidan misyon, ou k prezidan, ou konprann sa m di w la, tout òganizasyon se ou menm ak fanmi w. Men legliz primitiv la, moun yo te gen tèt ansanm. E lè nou kontinye, nou wè te gen linite. Te gen linite nan mitan legliz primitiv la. Lòske nou li nan vèsè 44 la, li di, Tous ceux qui croyaient étaient dans le même lieu. Et ils avaient tout en commun. Te gon inite jodi a. Èske legliz nou yo gen inite? N ap chache inite nou pa wè l. Pastè ak pastè divize. Fidèl ak fidèl divize. Fidèl ak pastè, yonn adwat, yonn agoch. Pa gen inite nan mitan nou. Si legliz la bezwen pwisans, jodi a, fòk gen inite. Fòk nou rete nan ansèyman apot yo. Fòk nou gen kominyon fratènèl. Fòk nou gen fraction du pain. Ou konprann? Fòk nou dans la prière. Dans les prières, disons. E nou wè lanmou te renye nan mitan legliz primitiv la. Regardez avec moi au verset 45e. Ils vendaient leurs propriétés et leurs biens, et ils en partageaient le produit entre tous, selon les besoins de chacun. Alléluia. Verset 46e, ils étaient chaque jour tous ensemble, assidus au temple. Ils rompaient le pain dans les maisons et prenaient leur nourriture avec joie et simplicité de cœur. Lanmou te renye nan legliz primitiv la, mes frères et sœurs dans le Seigneur. Men jodi a, nou pale de lanmou nan bouch. Frè Théo gen plis de 30 ans nan legliz. Mwen m wè jan moun yo konn di a, jodi a se yon sèl bò l ap bouyi. M wè yon seri de nèg, lòske anivèsè nèg sa yo rive, se yo pou yo fè bagay pou yo. Pou yo ba yo kado. Pou yo ba yo sesi. Ou vin wè legliz la, se tankou se pwopriyete yon nonm li ye. Se yo pou yo bay kado. Tandike gen de frè e sè ki nan legliz la k ap bourike, k ap priye ansanm avè yo. Lè anivèsè w rive, menm yon kat yo p ap ba ou. Frè Théo fè 30, m gen plis de 30 an nan legliz kote m pase. Bagay sa yo pa bon, paske w wè legliz la, se tankou se yon ti gwoup moun, se nèg k ap dirije yo. Men nou wè legliz primitiv la, si nou te swiv legzanp de legliz primitiv, legliz nou yo ta pwisant, legliz nou yo ta chanje, lavi moun ta chanje. Mes frères et sœurs dans le Seigneur. Men legliz primitiv, les chrétiens, les premiers chrétiens, te gen lanmou, yo te gen linite nan mitan yo. Men jodi a nou pa jwenn sa. Paske nèg se afè pa yo, legliz la vin konstitye yon pwopriyete d'un petit groupe. Ou konprann? Lidè k ap dirije avèk fanmi yo. Ou konprann? Lè yo gon pwoblèm nan legliz la, se yo k jwenn lajan, se yo k jwenn èd. Men gen de frè, de sè, ou mèt t ap fyèl ou t ap pete, ou mèt te konn kontribye pandan dèzane nan legliz la, si w ap mouri, y ap di w m ap priye pou ou. Ipokrizi. Ou konprann? N ap di de bagay ki pa sa vre. Levanjil la chita sou laverite. Levanjil la pa chita sou pawòl nan bouch. Ou konprann sa m di w la? Sou ipokrizi. Men levanjil la chita sou linite. Levanjil legliz primitiv la te chita sou linite, sou lanmou. E piske yo te gen inite, yo te gen lanmou, Bondye te pran plezi nan sa. E menm moun ki te nan antouraj yo, menm moun ki te nan antouraj yo, mes frères et sœurs dans le Seigneur, nou wè legliz la, les chrétiens, yo te gon bòn reprezantasyon au sein du peuple. Pèp la nan vèsè 47 la, pèp, yo di pèp, legliz la, kretyen yo te jwenn gras aux yeux du peuple, aux yeux de tout le monde, paske yo t ap fè de bagay ki te sensè. Pèp ki t ap gade yo a, te wè yo te sensè, men jodi a, moun ki nan antouraj nou, lè yo gade yo wè se nou menm, se nou menm k ap dirije a, se nou menm k ap regle tout bagay, nou k ap koupe, nou k ap rache, se nou k ap manje, se nou k ka manje, epi legliz la chaje moun ki nan povrete. Epi sa w tande a nèg yo di w se dyab ki fè w nan povrete. Men nou wè nan legliz primitiv la, yo di moun yo te vann sa yo genyen, yo pataje l pou pa genyen moun ki nan nesesite. Yo pataje sa yo te genyen an. Men jodi a, w ap wè nèg la ap di w, pote dim vini, pote ofrann vini, epi lè tout bagay yo vini, yo menm ki an tèt legliz la, yo pa gen pwoblèm, fanmi yo pa gen pwoblèm, madanm, pitit yo pa gen pwoblèm. Men ou menm ki yon fwèk nan legliz la, fyèl ou mèt ap pete, monchè, ou p ap jwenn anyen. E anpil fwa fò w soufle antchou. Jodi a gen anpil nèg yo, malgre se lajan pèp la, lajan fidèl yo y ap ranmase. Si nèg la fè yon ti byen, si w te gen yon pwoblèm, ou te adrese w avèk nèg la, nèg la tou prèt pou l repwoche w. E anpil nan nèg sa yo, si y ap fè tout kòripsyon yo, y ap fè tout vye bagay yo, ou pa ka pale lefètke yo te ba w yon ti èd, lefètke ou te gen yon pwoblèm, ou te apwoche yo, kòmsi se te lajan yo. Men se lajan frè e sè yo, wi, ou te ranmase. Se menm jan yon gouvènman k ap ranmase taks sou moun. Se pa lajan prezidan, se pa lajan minis yo, se lajan pèp la. Lè yo ede yon moun, se pa lajan pa yo. Ebyen se menm jan legliz la tou. Lè legliz la ranmase lajan nan men fidèl yo adwat agoch yo kontribye, se pa lajan pastè a. Se lajan le manm frè e sè yo ki kontribye. Si yon frè nan nesesite, yon sè, ou ede l. Men dèfwa nèg yo sèvi ak sa pou yo pyetine w, ou pa ka pale. Si w al pale, nèg la ap di w konsa, m desi de ou. Ou konprann? Se pa ou k ta fè m sa, se pa ou k ta antre bouch ou nan bagay sa, paske m te ede w. Men legliz primitiv la, yo di nou, yo te gen lanmou. Moun yo met tèt yo ansanm, yo vann sa yo posede. E legliz la te pwisant. Jodi a, si nou vle pou legliz nou yo pwisant, si nou vle swiv modèl legliz primitiv la, fò nou chase ipokrizi. Ou konprann? Fò nou kite bagay sa yo. Paske legliz la, legliz la te gen pwisans sa, se paske te gen lanmou, se paske te gen linite, se paske yo te pèsevere dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans les prières. Donk, eleman sa yo, mes frères et sœurs, si nou gade nan legliz pandan dèzane, w ap mache nan yon legliz, ou se manm nan yon legliz, si w wè legliz la pa gen eleman sa yo, legliz sa pa legliz k ap swiv egzanp legliz primitiv la, li pa legliz de Jésus Christ. Paske legliz de Jésus Christ la, li kanpe sou ansèyman apot yo. Ansèyman apot yo, se pa ansèyman pa lòm, ansèyman apot, ansèyman apot yo te pran nan men Jezikri e yo transfere a lòt moun, yo pase l a lòt moun, se ansèyman apot yo. E nou anpil grimas k ap fè jodi a nan legliz, on pakèt bagay y ap fè moun fè adwat agoch, ou konprann nèg di w se pwofèt, nèg yo di Bondye te pale ansanm avè yo. Lè w gade legliz primitiv la, lè w gade apot yo, pa t konn gen grimas sa yo. Apot yo te adone yo a levanjil Kris la, yo lage yo tout bon, e levanjil la t ap preche avèk pwisans, avèk otorite. Men jodi a, piske nèg yo se legliz pa yo, piske se pwopriyete pa yo, enben y ap ba w ansèyman pa yo, y ap fè w dous, y ap di w ou si w fè sesi, men kijan Bondye ap pral beni w. Men nou, si nou swiv tras legliz primitiv la, n ap wè legliz jodi a avèk legliz primitiv la, se de, se lanwi e lejou. Paske nèg yo se zafè pa yo ap fè. Si vrèman ou vle pou legliz ou a, ebyen se yon legliz ki pwisant, se yon legliz ebyen ki sanble ak legliz primitiv, fò ou jwenn, fò nou jwenn eleman sa yo lakay ou. Pèsevere dans l'enseignement des apôtres, ou di mwens pèsevere dans l'enseignement de Jésus-Christ. Kominyon fratènèl, fraction du pain, priyè. Fò nou gen inite, fò nou gen lanmou. E si nou gen eleman sa yo, moun ki otou de nou va wè nou pa de moun, ebyen, ki k ap fè show business, ou konprann? Ou konprann? Menm moun ki otou de ou, ki pa konn Bondye, ki poko aksepte Jezikri, lè yo gade konpòtman w, lè yo gade ou menm ki di w kretyen, kòman w ap viv avèk lòt moun ki otou de ou, lè yo gade, yo gade, yo gade men chato ou genyen, ou gen plizyè chato, ou gen konbyen milyon de dola nan kanè bank ou, epi ou gen yon pakèt moun ki nan legliz la, se yon pakèt pòv yo ye. Men ou pito ap di yo vin priye, vin jene, san w pa fè kenn efò pou ta ede moun sa yo. Ou konprann? Donk se pa byen, se pa byen. Si nou vle pou nou yon legliz pwisan, an nou swiv legzanp de legliz primitiv. Ke Bondye beni w maten an, ke Bondye ankouraje w, ke Bondye ede w pou zye w louvri, e ou menm k ap mache nan legliz adwat agoch, louvri zye w. Mande Bondye pou Bondye louvri zye w pou ka wè klè. ou konprann, pou w ka li Labib, pou w ka wè egzanp Jezi te ba l, egzanp disip li yo, apot li yo te ba l. Se moun sa yo pou nou swiv. Se egzanp Jezikri, se ansèyman Jezikri pou nou swiv, se ansèyman apot yo. Jezikri pa t ap fè moun, ou konprann, yon seri de enjistis. Jezikri te toujou prèt pou l lonje men ba moun ki pa kapab yo. E apot yo kontinye nan menm lanse a, yo kontinye ap fè travay Jezi Kris la. Mwen menm avèk ou, ann nou kopye Jezikri, ann nou kopye ansèyman Jezikri, ansèyman apot yo, ann nou rete sou ansèyman sa yo. E lè sa, n ap kapab pale de legliz de Jezi Kris la. Ke Bondye beni w, ke Bondye ankouraje w. Pase yon trè bòn joune. N ap rankontre la semèn pwochèn pou yon parèy, ebyen, pwogram. Ke Bondye beni w.